Bon, tankou la a mesye, malfektè sa yo. Wè la nou pa nan kin demagoji ansanm avè fifa. Pandan 100 nou cho la, tou lage ekip yo nap lage nan m'en nou la. Premye ekip nou bezwen se la Frans. Paske la Frans nou gen. Nou menm ki tap pede lave dyòl nou sou peyi a, m espere ke nou ok kounye a wi. M espere ke nou jwenn sa nou te bezwen an, nou lage ase dyòk sou peyi a epi nou ok kounye a. Nou chita la ouvè dyòl nou, sa la oh ban nou Brezil, ban nou Ajantin, ban nou Lafrans. Enben nou bliye. Sou menm telefòn nap fè videyo aktyèlman la pou n mande Brezil, Ajantin, Lafrans lan. M espere ke n te itilize l pou n fè yon ti rechèch pou n te konnen. Dènye fwa n te patisipe nan koup du mond an 1974, nou te patisipe nan 3 match sèlman. E sa te fini trè mal pou nou. Brezil, Ajantin n ap mande a, yo te ban nou Ajantin. M gen rezilta yo la, yo te ban nou Ajantin deja wi an 1974, nou bliye? Ajantin te flanke nou 4 a 1 wi. Epi y al ban nou Polòn. La Polòn te flanke nou 7 0 wi, yonn nan pi gwo skò wi ke nou te pran. Epi rapid vit, Itali pase nou yon katafal 3 gòl a 1. Nan 3 match nou pran 14 gòl. So kounya la nou pa pè, nou pa krent, n ap pede anmède peyi a, voye move enèji sou peyi a, kounya boup yo lage Brezil nan kòsaj nou. So fè m konnen nan kòmantè a kijan nou panse match sa yo ap fini, mwen m gentan wè l konsa. Menm si m ta pèdi kont Brezil sa pa grav, ou konprann, m konnen m ap fè yon 3 pwen sou kot Lenn, m fè yon 3 pwen sou Moroko epi m pase a 6 pwen klè. So fè m konnen ou menm kòman ou wè l, men e konsa l ye. Omwen si m pa pase a 7 pwen, m pa di 9 pwen non, m poko di 9 pwen an la, li pa enposib non. Se jwè m wè m gen la yo la, m ka pase Neymar de twa kalòt la, m pase Neymar, m drible Neymar la, m al fè yon pil gòl la, m pa di pil gòl la, m pap kite emosyon mennen m ale, m pa bwè kafe nan jou yo la, m pap twò kite emosyon mennen m ale. Men, m pa di l enposib non apa. Ka pase Brezil de twa pataswèl la epi m pase a 9 pwen. Si w panse m ap pase a 9 pwen, fè m konnen. Men mwen menm m konnen minimòm, m ap gen 6 pwen. Swa m pase a 6, 7 ou 9 pwen. So, w a fè m konnen. Randevou final la.